Men se yon pwogram nòmalman ki te sipoze fèt depi 24 me 2025 lan ki sot pase la. But unfortunately, avèk pwoblèm imigrasyon ki te genyen isit, so nou te just vle make sure ke nou fè moun yo santi ke yo safe, ke yo ka pran lari an dabò, paske te gen yon pè ki t ap sakaje. E, yeah, so se sa k fè ke se la nou fè l, e nou te jije ke pale avèk Sè Rosna, pale avèk Pastè Amiel, se ap vrèman yon bon, yon onè, you know, m ta ka di yon chwa pafè pou nou te kòmanse. Men m kwè ke tout sa k fèt premyèman, se paske Bondye te vle l ki fè l fèt. Paske si l pa t nan volonte Bondye, m te ka al pale avèk ni Sè Rosna, ni Pastè Amiel, e ke tou lè de pa t disponib nan moman an, oubyen. Bon, ou tou antisipe la, nou pral tou pale de moun ke w ap gen ansanm avèk ou nan aktivite sa. E, premyèman, ou pale de Pastè Amiel e Psalmis Rosna Jocelyn. Poukisa chwa sa yo? Ni Pastè Amiel, ni Sè Rosna, e se de moun ke n ap swiv lontan. Se de moun ke nou vrèman apresye. E m panse ke premyèman se te yo, bon, dirèkteman se yo Bondye te vle pou nou te kòmanse. E m kwè ke se sa k fè ke depi lè nou di n ap lanse pwogram nan, e nou te gentan nan tèt nou, Sè Rosna, Pastè Amiel. So, nou kwè ke si se, gon rezon pou tout bagay, e nou kwè ke se paske Bondye te vle se sa, se chwa sa k pou fèt, e ke li mete l sou kè nou, nou fè chwa, e chwa a mache. Mizapa Rosna Jocelyn e Pastè Amiel Rosilien, kiyès ankò n ap genyen nan aktivite sa? Bon, n ap genyen yon gwoup ke nou menm mizisyen bò isi an ki rele Grace of God, ke nou pa moute lontan, men se de mizisyen ki vrèman konpetan ki nan gwoup lan. E mwen menm espesyalman, m se batè gwoup lan. E nou te di, you know what, I think se ap vrèman yon bèl inisyativ pou ke nou ta fè Grace of God pèfòme nan aktivite a. E n ap gen egalman avèk nou Sè Rebecca Gilbert, se Sè Rebecca Gilbert, e ki ap avè nou tou nan pwogram nan, k ap gen pou l pèfòme tou. A ki lè n ap demare? N ap demare a 5 è nan aprèmidi. 5 è, e n ap fini a ki lè? E, bon, pou m pa bay yon bagay ke m pa vle, you know, respekte. Anpil fwa nou konn kòmanse, menm ke se yon konsè premyèman, misyon nou se pa just fè konsè mennen moun.